bagay sa, bagay yo vin pi rèd. Bon, menm marengwen pa gen kouraj pou l mòde moun ankò. Shit! Bagay yo ap monte. Peyi sa e plenn pou plenn. Bon, peyi ou fèt revoke. Yo mande pou fè pyès. Ou Jezi! Ou papa! Ou gen kò kontan. Ah, m kontan, m kontan. Kote ti mesye ki te avè w yo? Yes, m kite yo, mesye yo la, yo te depoze m la, wi. Ok, ok. Ya, m kontan wè lajan w ap peye yo, se pa pou granmesi, papa. Ah, fò w regle. Wouy, papa, m pase, m pase. M pase! Pitit gason, paske m pa kontan, papa, pitit gason pase. Eh wi, nan mwayèn, ki mwayèn ou fè? M fè 9. Woy! M fè 9, papa. M fè 9. Ou prèske fè 10 sou 10, wi. Wi, non, m prèske fè mwayèn 9. Kote kanè a? Eben, m kite l lakay la, e pa se. Ok, men yon ti ban m ta pran la. Sa k di m la? Hein? Eben non, mwen kwè de m pa nou anndan se la w ap pran ti ban, papa. Kounye a, men m te dwe twazyèm trimès la. E paske w fè gwo mwayèn sa, wi. Ah, papa, ou te di w ap achte ti jwèt a mwen, w ap ban mwen. M ap achte yon bekàn pou ou. Ah, papa, mwen te di e moto, te di e moto. Non, moto a twò gwo pou ou, y a pran nan men w. Men bekàn nan, ou konprann, omwen wa velo pli, ou konprann. Ou fè mwayèn 9! Mwayèn 9, 9. Moun yo pa kontan! Oh, si yo kontan! Lòt elèv yo pa fistre. Yo fistre menm, oh, gen youn ki di konsa, oh, lòt ane l ap ret tann mwen. Oh, yo parèy nou ye. Sa k konnen? Ban m di w. Bon, kounye a, ban m gade pou m wè. Fò nan lòt lekòl, lòt lekòl ki gen gran nèg li la pou m mete w, fò gen, fò gen, fò gen, fò m gade si mwayèn 9 la sanble w. Oh, papa, ban m fè 9, 9. An m ba w yon kesyon. LILI, sa l fè w? Eben, Lili papa, oh, ah wè, papa, papa. LALA, sa l fè w? Lala? Lala? LOLO, sa l fè w? Lolo, papa, Lolo. Oh, oh, m merite mwayèn 9 la. LELE. Le, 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 le. Pral pou w la. Le, le. VAVA, sa l fè w? Veve! Oh. VAVA, wi. Ah, VA? VA? Vava, vava. Dat kote w ye. Dat kote w ye. VI, VI, alò. Vivi. Bon, kounye a m pral kraze w la. M pral gade si w bon la. Oh, oh, m di w m fè 9 la. Ok. Bon bagay nèt. ZIZI, sa l ba w? Zizi. Ay non, ay non. Bon, bon, pa bon. ZEZE, sa l ba w? Zeze. Ay non. Bon, mwen fini, gentan reponn. Oh, zeze. ZAZA, sa l ba w? Zaza. Ay non! Ah, papa, ou merite moto a? Ou merite. Ah, kounye a w vin di bekàn, bekàn, bekàn. Ok. ZOZO, sa l ba w? Papa, sa e kesyon inivèsite w ap poze m la wi. Teknoloji menm. Mezanmi, epi yo pa poze m sa non. E pa sa m di w non! ZOZO, sa l ba w? M pa konnen non, papa. Ou pa konnen? Ban m senti w sou a. Papa, m di w m pa konnen. Fè rapid! Fè rapid wi, m di w! Non, m pa konnen. Bon, ou fè mwayèn 9. Wi, ou al mete w kot gran nèg. Kounye a sentiwon m pral wonfle, m pa kite m reponn. Fè rapid! Ban m sentiwon. Bon, m pral mete w nan bagay gran nèg men ou fè mwayèn 9. An ba, ZOZO, sa l ba w? M pa konnen sa, e bagay kesyon inivèsite w ap poze m la. Ou pa konnen sa l ba w? Ou pa konnen sa l ba w? Hein? Ou pa konnen sa l ba w? M pa konnen non, papa. Ou pa konnen sa l ba w? Hein? Se li menm. Se li menm chak swa, lè m pran manman w, pran boure l avè l la. Hein? Se li menm ki enpeche manman w fè bri nan dòmi moun nan. Poukisa w ap bat timoun nan konsa? Non, e pa sa non! On timoun, ou te fè mwayèn 9. Kounye a, ou poze l on ti kesyon, ZOZO. Ou mande li, sa l bay, hein? Li di w pa konnen. Li pa reponn ou? Li pran. Hein? M di w se li menm. Se li menm chak swa. Lè m mete l nan manman w, manman w ap Fè pa l non. Timoun nan fè. Fè rapid, ZOZO, sa l bay! M pa konnen vre non, papa. Bon, m pral kraze w nèt la. Fè pa l non, fè pa l non. ZOZO, sa l bay! Enben di l non. M pa konnen bagay la non. E m ba l ou menm. ZOZO konsa, ZOZO, sa l bay. Mwen menm, mwen menm wi pa malpougra. M fè doktora wi. ZOZO, sa l bay. Ti pipich. Ti kreten, men sa w pa t konnen tande. Ti pipich li bay. Men sa m di w.